Bonswa. Sa k gen la bro? E fò nou tonbe. E sè, man. Sa k regle, man? M la, e Faby? A misye ap di la. Zanmi m li ye wi. Zanmi. Konsèy m ap ba l monchè, l ap esplike m jan ke l renmen mennaj li menn. M ap ba l konsèy menn, sa vle di li menm. Mete m klè, mete m klè. Non serye zanmi m la ap ban m konsèy, l t ap pale m de ou. Yo pale m de ou? Ah. M aprann yon bann bagay de kouzin mwen an. Wi, se sa k pase menm? Li ban m nouvèl ou. Ki nouvèl menm? Ki nouvèl? Men sa w fè l? Men m byen kontan pou ou tande. Gad tchip misye mesye. Misye yon defè. M konprann tout bagay. Kòman sa menm? Ou pa patnè m ou ye menm? Faby, m te panse nan li pa vre? Non, kòman sa? Sa m wè a. Kisa? Abò a bout nonm ou la. Non, bout nonm mwen, li pa nonm mwen. Yon konsèy m ap bay ti pitit lan, se pou sa menm banm leve m ale. Ou pa bezwen ale. Ou ap kenbe m. Ou pa bezwen ale. Mwen pou ale. Bon, se bon chè, m se yon konsèy m ap bay. Zanmi, ti pitit la ap esplike m menaj li renmen anpil frè m. Ok frè m. Fin esplike, tande. Ou menm fin tande. Cheri, sa m t ap di w. Non, m konprann tout bagay. E pa anyen vre non, li pa anyen vre non. Menm sa e menm. Yo, ou pa patnè m non papa. Kouzin mwen ap pran kanmenm wi. Apre de jodi, lè w wè m nan lari, fè tankou w pa wè m nan. Ki kouzin ou menm? Sa m gen ak kouzin ou menm? Fò ni avè l, ou ba l non. Ebyen la, lavi m nan non peni menn, avèk tout kouzin ou an menn. Men apa m ap pale a ti pitit lan. Pa vre? E pa biten nou rele vre? Talè, talè, talè. Cheri. Pou fè l site non peni. Gade, wè nou toulede a se zanmi m zanmi m. M ka pa janm pale avè nou apre de jodi. Sa k pase la? Peni pale w. Ou pa patnè m ou ye menn. Peni vini. Ou Black Kendy ye menn. Mwen lè linèt la k te nan zye m menn. Non, nou t ap di. Li pa renmen mwen. Hein? Li pa renmen mwen. M pa di w non bagay pou ou non. Ebyen poukisa w ap pale konsa? Wi, m wè tout bagay. Lè m te nan dòmi. Ebyen chita, chita kote m nan. Li pa mennaj mwen non. Se bagay gogo m l ap fè monchè menn. Li pa renmen mwen. Bon misye pran kouzin mwen, misye fè kouzin mwen ekip tenten, kouzin mwen al nan chèf pou li. Misye pa moun misye non. Stephy, yon demwazèl. M pa konn kouzin ou. Ebyen vini menn. M pap vanje. Ebyen vini vanje pou kouzin ou an menn. E pa mwen k ap vanje. Apre sa pa banm respè papa. Menm e m ta, bon, depi w wè m nan lari frè m, fè tankou w pa wè m. Tonnè boule m, fè tankou w pa wè m. On chon ye menn. Pa kite m non cheri. Men pa fè kòlè sou mwen, m di w pa W ap chire chemiz la, hein? M pap chire l. Bon gen plizyè Menm ke m gen plizyè, kot sa gade w? E mari m li ye wi, l ap Pa ale vini. Lage m. A kite mi sale menn. Kouzin mwen te pale m menm. Ou wè sa w fè? E sa w fè? What the fuck chérie? Lè fini wa vin plenyen. Wa vin plenyen ou pa gen lajan. Wa vin plenyen. M ap tann ou tande. M ap tann ou. Awa manzè fout mwen souflèt man. M ap tann ou. Shit man, fuck man. Fuck man. God. Faby! Konbyen m di w bò chè? Merde. Shit! On vye Black Kendy, chita wap pale a nèg la, nèg la kole pou ou wap dil pa anyen pou ou. Mwen map depanse nan lib. Hein? Map depanse nan lib. Nèg la deja pran kouzin mwen, l fèl pase yon ekip tent mizè. Kounye wap dim regrèt m pat pase misye kèk kout pwen. A tout Fabien. Deja mande w pou w fè yon ti lanmou avè m, yon ti prèv. Ou pa janm vle. M la m ap bay kòb nan lib. E m renmen w, ou konnen m renmen w. Fè m viv lanmou. Fè m viv lanmou. M al kwaze w ap pale a yon vye nèg, o zanmi w. E misye gentan fè m rayi l la. M pa konn se zanmi w li ak se pa zanmi w. M mèt ret avè l. Mwen trèt avè l. M di w ann al nan peyi m ou pa vle. M gen poul, m gen kòk, m gen kochon. M di w vin ede m gade yo, ou pa pral Segen. Mande m moun ki Segen an si e bon byen pase yo. Manman w malad. Sa w gen la Beni? Ou wè m ap kriye? Sa w gen la? M mande w èske w wè m ap kriye? Ou wè dlo nan je m? Beni, w pap di m sa w genyen? Li ba w poto? Sa k ban m poto a? Pa Bedjine. Sa m te di w avan yè? Kòman sa w te di m avan yè a? Beni e kouzen m ou ye wi. Wi m kouzen w wi. Enben si w gon bagay m te sipoze konnen. Pi sa m ye, moun yo k pa vle peye kay la. Yo kenbe kòb kay yo nan men yo pa vle bay. Se sa w genyen? Wi. Beni m santi w ap kache m yon bagay. Sa m ap kache w la? M di w, m gon kòb nan men m yo ban m pou m ba w, m pa ba w li. E pa w pat pou kriye? Ou wè m ap kriye? Oh oh! Bon vin ban m ti ze, sa w genyen? Stephie, kite m reponn wi. Sa k pou la? Humm humm. Sa k te gentan pou la? Mwen w toujou ap veye bagay moun. Mwen w toujou ap veye bagay moun. Veye w. Veye w, veye lòt la. Desann pye w. Sa w di? M te di w desann pye w. Ebyen, desann pye m. Ou vin pa ban m respè. Paske w fè pou m pa fè w respè. Sa m fè w? Ou fè. Ebyen. Ebyen ki sa? M pi gran. Ou pi gran. E tou m di w tou sa. Desann pye w nan figi m. Mawozo. Pou mo mawozo sa, pou mo mawozo sa, se sa w mwen itilize. Mawozo, mawozo, w ap toujou ret mawozo, mawozo, nèg okay, mawozo, mawozo, ah, kot madanm ou? Mawozo. E zam nan w gen pou w ap fè tout tenten sa. Kan m pran l, m pran l, m sèvi avè l, m pa janm kite w jwenn li, w a tande. Foure bouch ou nan bagay moun. La depi aprè m gon kòb pou m bay ti bòdè a. M poko janm jwenn kòb la pou m ba li. Kisa m ap pran Beni? Ou tande sa m di w la wi. W ap pran kisa Beni? Zam ou an m ap pran. Woo. W a fè arete m. Ou pa bezwen vi w. Ebyen oke Stephie. Ou pa bezwen vi w. N ap wè sa Beni. Ret la foure bouch ou nan afè moun. N ap wè sa Beni. Mawozo. O Leon! Yo! E pa tann dat m ap tann ou non menn. Kote ou te di m ret tann ou an wi? Anlè a? Wi. Lè m ap vin kote w mèt tann mwen wi. Yeah. Fanmi. Gen la. Anfòm wi. Eskize m pou reta a men. A ou konnen men, kouzin mwen pa ban m tan. Li la l ap veye m. A yon bagay m ap fè pou Jil pa sou li. Men, m te pot ti kòb la pou ou wi. M konprann. Mèsi fanmi. Eseye jere sa w gen pou jere, kèlkeswa fason, eseye rele m. Pou m ka pale plis. Ayè fanmi w te konn ede m anpil man. Tande? Wi. N ap pale plis. Ok man. Dakò. Fèt atansyon. Pa gen pwoblèm. Nou marye antre m ap tou antre. Ok. Gen fanmi toujou wi men. Jan m bat espwa kòb videyo mizik sa la. Manman m chonje w. Si w pa t konn fè byen pou peni, jounen jodi a li pa t ap ofri m sa. Yo, sa fèt la, poze. Vin ban m vizit? A, ou konnen. Pa fè anyen lakay la. M oblije ba w vizit lan, e patnè m ye. Chè, ou konnen, m kontan men a chak fwa ou fè sa, men byen ke men m pa gen tan m pase anba, kontan m gon bagay m ap fè la nan kay la men. Pandansetan, men pa jwe w ap jwe, men kot Sasou? Sasou pa la non. Sòti. Sa fè 2 fwa m vin l ap bay konsèy. Al di, yo, m p ap ba w manti. Nan moman m kòmanse pa ka sipòte avèk mòd de vi sa Sasou ap mennen an. Chak jou l leve l pati. Kite m nan kay, li pa fè manje ban mwen men, yo, mòd de vi sa yo, m pa ka konprann li menn. Epi, sòti antre byen ta menn. M pa renmen l. Yo men, e ou k dwe bati vi w yon jan pou l bèl frè. Pase nan relasyon men pa gen moun k ap ede w frè. Bon, mwen, youn nan bagay, m ap tann li vin la menm fè yon ti pale ansanm avè l, men si l pa ka konprann nan men dòt, m p ap kapab. Sa w di a enpòtan wi men, pandansetan men, pou sa m vin la, m poko janm di w anyen ladan non frè. Sa l ye la? Dènyeman la frè, nou tou lè 3 ansanm, mwen menm, John Scorpion epi Wid, nou kanpe dèyè an. Ou sonje patnè w la, e bòt Gran H. Gran H misye rele. Wi menn, ou konnen Wid te di misye anfas li. Pandan n ap pale konsa Wid wè misye frè, e kwa Wid rale zam li frè. Oh, sa k pase misye la menm? Ah, m pa konprann misye. Ah, mesye, e nou kòmsi baz a nèg la, e nou kòmsi pou n eseye pran yon ti tan pou n met nèg la chita pou n pale avè l, pou n eseye monte moral nèg la, mesye. Kiyès? Antre non. Fanmi! Gen la. Anfòm wi. Ou manke pa jwenn mwen la, e sòti m ta pral sòti. Bon, m konnen. Ann monte anlè non, ase, ase m. Tout janm, tout janm. M p ap janm aksepte men misye al tire nèg la non. Tou lè 2 patnè w men tout janm pale a misye men li pa janm konprann non. Non fò m rele H menn, pou m rele H m fè misye kòmsi fè plis pridan menn. Sa k fè vye imaj la pa pwodui devan nou, m pa konn se yon bagay misye bliye, li vire l retounen paske lè misye tounen an m pa kwè se Wid misye wè k fè l retounen non, m plis kwè yon bagay misye bliye li retounen al chèche. Chè e Bondye wi menn ki fè nèg la tounen an. Si se pa sa, ou wè misye t ap touye nèg la sou kont nou? Sou kont nou wi papa. Mesye, fò n pale misye. Mwen jan m wè a genlè m pral fè yon poze sou misye paske m pa ta renmen al antrave non frè pou misye. Ok, mwen Bondye fè mwen m pa al anba kot nèg yo ankò. Kite si misye ta touye nèg la pou wè se pa nou menm k ap, nou menm k ap pran prizon. M tou di n sa mesye, fon fason m rele misye m pale a misye pou n wè si misye ka bay vag tande mesye. M pa konn se paske chèf la tout sa w di misye l pa dakò non papa. Wi Olion, sa k regle? Anfòm. Kote w pral la bèl timoun sa? Frè ou konnen. Wa, al pa salye non. Kijan l rele menm? Pa fè m prezantasyon. Penny, Smiley, Smiley, Penny. Enchanté Penny. Wi ok Maylie, m pa twò konn chante non. Olion, pa di ti la m pa konn chante. Ah kouzen e pa sa l vle di w. Sa l di m? Ah kouzen monchè, ou fè kòmsi w pa konnen. Kisa? Ok cheri, lè m te nan peyi m te konn chante nan vèy. Pa sa? Ann pran lòt bagay, ann pran lòt bagay. Paske l chèf la, e di paske l chèf la, li pa byen konprann tou mesye. M pa renmen mòd de vi sa menm mesye. M pa renmen mòd de vi. Epi, sa w al fè anba tou menn? Non men, ou konnen men. Se son nèg menn, son nèg ou pa sipoze al nan baze avè l menn. Son nèg ou wè tout sa w di l menn li pa aksepte l. Ou pa sipoze ap nan baze avè l, dyaloge bay, bay blag a misye menn. Ou konnen nou ansanm lontan men m pa wè kijan m pral lage nèg yo konsa. Ou wè depi lè misye parèt anba, ou wè nèg ap ba l lame, li meprize nèg la e ò ou wè pandan n nan baz lan, misye fon fason li imilye nou. Ou wè depi lè a mwen m pa, misye m pa kolabore avè l. M wè sa w di a. M pral fè yon jan m jere sa pase e ou k pou veye tèt ou. Mesye, m ap fè yon fason m wè si m te ka wè misye, m wè si m te ka fè yon pale a misye menm misye, misye bay vag menn. Bon kot kisa H gen a misye? Ah. Nèg la byen inosan wi men nèg la pa konn anyen, nèg la ta pral mouri pou 2 je l men. Ok, Bondye fè mwen, Bondye fè nou tou wè sa. Sa k k pase menm, Penny, pou kòb kay la? Yo te ba ou l? Kòb kay la, moun yo gen lè ap jwe m. Yo ban m yon ti randevou la. Yon jou la, m pral eseye tann yo anlè a. Men kanmenm, m ap jwenn li. Men apa, ou prepare mizik lan? Mizik la prepare, wi. Ah, ok. Nenpòt ti bagay, pa eseye rele m. Voye l mwen. Ou konnen m pa twò fò. Men radyo la, èske l pran kat memwa? M pa konn si l pran kat memwa non. E kouzin mwen m konnen k ap tande yon ado mizik ladan l. M ap mande l. Men ou konnen kasèt. E sa m ta pral di w. E radyo kasèt m te gen a di sa e li menm e achte l achte l, m itilize l. Men m pa konn si l pran. M pa konn si l pran kat memwa. Kat memwa e ti bagay piti an. Wè wè. E sa m di w lan wi. Kèlè kat memwa l ye? El toujou ap bay mizik, dèfwa l konn retounen mizik la ankò, li re-retounen l ankò. Li konn ap pase l nenpòt 5, 6 fwa. M panse se yon stasyon radyo k ap plede bay mizik lan, li di m non, se mizik li met sou, li di m li pran bluetooth tou. Ok. Ebyen sa e kat memwa l ye. Kounya tou depi m ap fè mizik tou, m ap voye tout ba ou. W ap voye l ba li. W a efase. M ap voye nimewo l la pou w voye l. M pa twò fò nan. Epi tou, gon bagay m pral fè pou ou tou. W ap efase tout lòt mizik, lòt atis yo nèt, tankou Wendyy, Baky, tout nèg sa yo nèt, Fantom, Tchoboy Boy, nèg sa yo w efase yo nèt. Kounye a w ap tande sèl mizik pa m yo, ou konprann non? L ap pi bon pou ou. E ban m di w, pa enkyèt, kote la m ka fè kèk ti degaje, m gon pipi k kenbe m. Pipi? Desann anba. Ok. W ap wè kouzin mwen anba, di l moutre w douch li. Ok. Smiley, an pasan, ou te byen bezwen pale avèk Penny? Mwen? Pa di w non. Jan w t ap mande pou li konsa? M te bezwen rekonèt li. Anben ok. Fò n ti rete nou pale la ok. M ap vini. Dakò. Di kouzin mwen an moutre w kote pou pipi. M pa ale non, se m bò la m ale. Non, al pipi. Gad si w wè l gentan fin prepare. La l pral sòti. Ok. Wi, m te kontan rekonèt ou wi. Bon, mwen menm tou, ou konnen. Sa vle di, Olion se yon ti tonton ki leve nan menm zòn ansanm avè m. Manman l fè anpil byen pou mwen. Ok. Men an palan de sa, l konn ba w kòb? O wi, l toujou ban m kòb wi. Ah, se yon nèg tou gen ti pwoblèm li wi. Men m ede l tou. M ede l. M pa konn si l di w sa. Aktyèlman la, kèlkeswa pwoblèm li gen depi l rele m, m ap ba l kòb. Men li yon ti jan mandyan. Byen men e sam te vin di wi, konnen m gen bagay pou m al regle men m pap rete non. Wi men m kontan wi men. M kontan tou wi, men sa w konnen, ou konnen m bagay sa sou mwen, lè l vin la wa salye l mwen wa di m ap fè sa pou ou wi men. Mande pou li. Ye. Ebyen men, kilè n ap wè men? Bon, m panse m ap pase lakay ou nan jou wi. Ebyen ok men, ebyen m pa rete non men. Pa bliye salye demwazèl la mwen non. Oh m ap salye l pou ou. Ye. Oh, kiyès ki mandyan an? Pa kòmsi nenpòt moun li wè l mande non, men dèfwa, ou konnen. Peyizan m. Humm sa fèm mal wi l te konn abòde w e sak fè w ka di l mandyan. Cheri ou pa bezwen pran sa mal m la pou li kèlkeswa pwoblèm Olion genyen m ap ede l. Li pa zanmi w vre non. Sak fè sa? Si l te zanmi w, li pa ka vin reprezante w mennaj li, li leve l al pipi, ou gentan ap di m li mandyan, l sis dat, men ou menm ou pale anpil, ou sanble tripòt. Cheri se pa tripòt. Olion s on timoun m kapab di ki leve nan menm peyi ansanm avè m, s on moun ke m apresye anpil, m pa wè sa yon pwoblèm, e mennaj li ye, m pa al di lòt moun sa. Men de tout fason m pa pran sa nan men w non. Men cheri eskize m si w fache, men an palan de sa w pa bezwen kòb? Non m pa bezwen. Ou genlè fache? Non m pa fache, m jis pa bezwen. Kòb m ap ba w pou peye machin. Non, mwen genyen gras a Dye. Ok, Olion ba w kòb? E pa Olion sèlman, m ap travay tou. M pa pou ki Olion ap vin mande w. Kèt. Genlè pran sa mal cheri. Non m pa pran sa mal non. Mwen relax. Wi Olion, demwazèl ou an bon, son bon moun li ye. Non bon moun. Bon ten, bon ten, bon moun. M wè son bon moun. Bonsoir. Wap sòti an? Wi, pa egzanp m te vin pran lanmò wi. Manke pati avèl wi. Pou l te yon sa wap pati avèl la eklere. Fè atansyon wi. E Olion, m kontan wi man. M kontan anpil. Pou vizit la? M wè bèl koup. Men nan jou map moutre w, bon w konn. Wan, fò toujou Map moutre w kiyès ki Penny. Men fò toujou ap pot ti konsèy pou nou tou. Paske m konnen w bon nan sa. Bon, pa gen pwoblèm. Ou konnen ti konsèy mwen e pou ou li ye, pa ou fè anpil byen pou mwen. E ou fè yon bèl, ou fè yon bèl chwa. Bèl timoun. Mwen menm, ki mizè map pase, ou konnen lanmou m yon ti jan. Mabyal. Mabyal, aya m pran yon kou m pa konprann. Aktyèlman la, si m t ap di w m renmen avè l la, e kòmsi m pa konprann anyen. Bon, Penny. Men, si sa m panse a e sa, l ap mouri. Ay, li manje anpil lajan. L ap mouri, fyèl l ap pete. Se sa m panse a sa. Men, avan tou, m gon bagay pou m di w wi. N a pale. Pa jwenn. E de Black Kendy. N a pale. Pa twò met lide mal nan tèt ou, paske se pa sa k vi a. Lide mal la pa anyen l pral fè pou ou. Fò w genyen l, paske kote k gen byen gen mal. Si m renmen yon moun m ap ba w lajan m chwazi fè byen pou ou fò w ka wè sa. Lè m al Segen, e dyab mwen m al bay manje. E tè m al plante. Moun nan pa ka pran sa avè m pou l pran m nenpòt ki. Ale non. Alò, ban m di w. E, m konnen m pa ka rete twòp. Nou gen bagay pou n al fè. Yon lòt fwa. Byen, m kontan wi. Demwazèl, m kontan wi. Mwen menm tou. Ok, lòt fwa. Yon ti bout fanm li gen nan men l, li pap travay, li pap leve lou, li pap leve lejè. Gade yon ti bout fanm byen gra l gen nan men l. Poukisa pa mwen ki te jwenn li? M ap travay, m gen kòb, m gen tè, m gen bèt. Shit! Ah! Hum! B, m pa konprann anyen menm chen. Depi avè mò ou chanje avè m, m pa konn sa k pase. Oh, franchman m pa ka sipòte jan m ye an, m pa kapab. Cheri, m pap ba w manti, sa pa rete m byen menm. E mwen k pou di sa pa rete m byen. Paske, sitou e Penny vin bare nou, epi mwen menm vin santi m pa alèz de sa k pase an. Ah Penny bare an cheri nèg la renmen w, ou ka konvenk li, ou ka konvenk li, ann pa baze sou sa. M pa gen pwoblèm non. Dayè li renmen w cheri, nou pap baze sou sa ok. M ka konvenk li, men pa bliye, li toujou konn ap pale de yon Seguin, Seguin, Seguin. Sitou li toujou mache avèk yon sèl rad sou li cheri. Seguin an cheri, Seguin an, nèg la e peyi l, nèg la renmen peyi l, fòk li pale de Seguin cheri. Men antouka, ou konnen, m santi m pa alèz. Sa k fè w pa alèz menm? Ah B, m pale avè w deja. Èske w pa remake jan l vin bare nou an? Bon m di w yon bagay. Non m pa twò fokis de sa, paske misye renmen w. Alò, wè mwen m di l yon bagay, kounye a wè ou k pral fè rès travay la, m gentan di l, se esplike m ou t ap esplike m jan w renmen mennaj e sa. Cheri, ann kite sa, paske sa fè tèt mwen vrèman gwo, m p ap ba w manti cheri. Ann eseye jere relasyon mwen menm avè w lan, paske m pa santi m byen franchman, san krent B. M pa alèz menm. Mwen franchman m pa konn pou ki se mo w te itilize nan fason sa non. Se vre ou se yon fi ki fè anpil sakrifis men e pa pou sa pou wap fè m soufri bby. M pa kite dyalòg sa cheri afè bagay pini bagay dayè pini se yon nèg ki renmen w ou konn kòman w ka jere sa. Men tou bebe ban m di w. Ou konnen nan fason sa m ka mouri. Pa met negatif lan a. Pa met negatif lan cheri ki bagay mouri sa kòman mouri an. Ou pa wè l sanble yon malfektè ou menm? Èske w pa wè sa? M pa wè l sanble malfektè cheri. Nèg la ap mache yon sèl rad sou li, li pa janm pwòp. Bon anfen, m pa ka di anyen de li ankò. Cheri, moun ki pat konn abitye pwòp la l pap janm pwòp cheri. E stil nèg a dayè ou konn nèg la yon nèg bòn li ye, yon abitan li ye. Just pa medite sou sa, epi fè lesansyèl. Ou konnen m nan nesesite cheri, m bezwen fè mizik e m bezwen kòb. M panse si w renmen m, ou ka fè sakrifis sa mwen. Mwen mande w pou ki se mwen ou itilize konsa menm. Cheri, m pa medite sou sa tande bebe. Dayè m renmen w, ou konnen m renmen w. Antouka ou pale twòp nan tèt mwen, m ap vire tande. Kote w pral la? M ap vire, m ap fè ti mache paske tèt mwen gwo, li gwo avèk bagay peni sa, franchman. Waw Depi tann dat moun nan ap pote yon kòb kay ba ou menn. Pa bay non, vòlè yo bezwen vin pran kòb kay la sou nou la wi. Yo deja pap byen peye. A dat pou moun nan pote yon kòb kay pou ou. But Sa nan pwoblèm mwen deja. Ap peye kay. An se mwen ki te di yo kay Pòtoprens bon mache. Bon, Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M byen, e ou menm? Anfòm. Ok. M ka chita kote w la? Ou ka chita, si w vle chita. Kòman w ye? M di w m byen wi. E menm mo w repete la wi. Men sa w pale avè m konsa? Penny, m bezwen pale avè w wi. Wi, sa w genyen? De sa k te pase lotrejou. Kisa k te pase? Lotrejou m ap pale avèk Ah, nonm ou an? Nonm mwen. Ebyen vini pou pale avè m non. Se yon moun m ap tann la, se yon lajan kay m ap tann. Si w gen yon pawòl w ap di m ouvè dan w di m li rapid. Ok, m ap di w li. Men vini pou m ka pale avè w. Ok, m vle konfime w ke Jennonm nan li pa renmen mwen. W ap tande m? M ap tande w. Jiskaprezan ke m pa vle w fache avè m ok baby? Sa l t ap fè bò kote w la? Jis nou t ap pale zanmi nou ye, nou t ap pale epi m te vin ap pale l de ou, l ap ban m ti konsèy kòman m ka ye avè w. Wè misye, se yon nèg, ou konn sa k fè m pa manje l? Se paske manman misye t anfème kay nan men grann mwen. Misye konnen m byen. Pa mwen menm, m pa jwe. M pa jwe. M konprann. Mwen tout swen m gen, e byen pa mwen m kite mwen. Si m pa t dyab, fanmi m t ap pran yo. Ou wè manman Stefi? Li mouri poutèt byen sa yo. Manman m mouri poutèt byen sa yo. E mwen menm a Stefi k ret nan fanmi. Si m pa t dyab, byen sa yo pa t ap la. Mwen k touye tout. Matant mwen, mwen k touye l. Ay mwen, m se youn nan moun ki pa nan tenten. Jan m wè la, ou pa sanble a moun ki dyab. M pa sanble a moun ki dyab non. M pa dyab tou non. E pou touye tout moun sa yo? Wi! Yo soti pou yo pran byen, byen grann mwen. M pa dou. Èske yon moun, si w panse mwen pral pase nan betiz, ou wè m konsa e mwen pral pase nan betiz, ebyen ou menm nan simityè, ou prale dwat. E li gen, e Black Kendy konn kiyès trè byen. Black Kendy renmen a yon kouzin mwen, vin kouche kouzin mwen, li ba l yon non m tande Bikenn konsa. Bikenn, bon mwen m pa konn kot ti vòlè a jwenn a non sa. Mwen m toujou di yon moun, m dyab. Si m pa t dyab m pa t ap la. Mwen menm ki renmen avè w lan w ap fè m mal tou? Sa depan. Si w fè pou m fè w mal, m ap fè w mal. M ap fè w mal. M ap fè w plante chou pou mwen segen. Ok, m konprann. M byen kontan w konprann. Men poukisa w gen kè sa? Se pa kè m genyen non. Men m pa ta renmen pou w ta fè mwen mal konsa non cheri. M pa kwè m ap fè w mal mwen menm. Kòman manman w ye? Li pa pi mal. Ah, li geri? L ap fè efò. Ah, ok. Bebe, m pa ta renmen w fè m mal pou poutèt m t ap pale M pa fè w mal. Misye, m lage sa nan men ti kouzin mwen an. E pou misye l al chèche. Ou gen san dyab sa yo. San dyab? Cheri, mwen m ap di w sa, nèg Segen m ye. Lè m ye la, depi w wè m moute Segen, dyab mwen m al bay manje. A jaden m m al bay. Men, a w ap kriye pou misye? Non, m pa vle. Non, ou mèt pran l. M pa vle. Ou te kòmanse cheri, pran. Se mari w ki ba w l. Non, m pa vle, m pa vle, m pa vle. Poukisa? Cheri men. M pa vle, m pa vle kòb la non, m pa vle. Wi, Steve. Ah, ebyen ok, m ap tann ou wi. Wi, kote m te di w la? Wi, Steve, bò biwo entènasyonal la. Wi, alè a. Ah, ebyen ok. Jis m pral tann ou, ok? Ebyen ok, dakò. Poukisa w pa vle l la? Non, m gon matant mwen ki te voye kòb mwen la. Matant ou ki te voye kòb pou ou? Wi. Men ou pou peye machin. Men non. M pa vle kòb. Bon. Mon cheri, jan w renmen kòb sa, depi w kwaze avè m e de lajan w pale. M pa vle. Hey! Pale. Ou fè m pè w. Ou pa gen dwa pè m. Ou pa fè m anyen k mal. Okontrè, m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap janm ba w kòb. Ou renmen m tout bon? M renmen w tout bon. Men ou di m konsa ke si w jwenn pou fè m mal, w ap fè m mal. M p ap fè w mal nenpòt ki jan, men si w panse e mwen w pral pase nan tenten. M ap fè dyab mwen manje w. Non, m p ap pase nan tenten, m p ap pase nan tenten. M dakò avè w. Men cheri, ou toujou byen avè m? Cheri, m di w m byen avè w, men misye. Kouzin mwen ap veye l pou l fizye l. M ta renmen l fizye l devan m. Men m swete w pa mache a misye. Kòm ou pale avè m, m tande w. Wi ok, m tande. Ale non, m ap tann ou ankò pou kay la. Kilè m ap wè w ankò? W ap wè m. Bi ok, m ale. M kontan wi. Salye manman w pou mwen. Sa va cheri? Sa va. Bon, m panse m pral fè yon pil tan kanpe la wi. Sa fè sa? Non, m te tou nan wout lan. Kòman w fè bèl konsa? Mwen konnen. Cheri. Sa ki fè la? Pa gen koze non. Bon. Ou manje? M fè sa cheri, ou menm? M fè sa wi. Dakò. Ou konn rezon ki fè m rele w la jodi a? Non, e ou pral di m, m ap tande w. Ou konnen, tou dènyèman nou te rankontre, jis nou te ansanm. Epi ou te di m ou gon sipriz pou mwen, pa vre? Wi. Ou konnen aprè m kouri, m tounen, kouri m kouri pou m jwenn ou m pa ka jwenn ou. Sa fè sa. Eh, paske kè m cho. Oh. E mwen ki di w m ap fè w yon sipriz, wi, sa w gen la? Men cheri, pa bliye. Se yon sipriz ke l ye, kè m cho, m vle konnen. E pa kounya. Kòman poko kounya cheri? Sa w gen la? Ah. M jis vle konn sa w gen pou di m nan. Men mwen ki di w m ap fè yon bagay. Ah cheri. Ou jis met kè m cho, kè m cho man. Wi cheri, men mwen ki te di sa. Ou manke m. Hey!